9 prezidan. E ki moun li pran? Se de moun ke l resikle, ki te deja nan politik la, ki kontribiye nan kraze Ayiti, nan vann souverènte nou. Li pran 9 ladan yo, tout sektè mafya peyi a, tout sektè k ap kraze peyi a depi dè deseni, li pran yo e l di mesye, mwen ban nou pouvwa. E l pran 9 ladan yo. Ki kote sa ta pral rive? Nou te deja anonse, nou deja di moun men kote sa pral mennen nou. Nou menm, mwen vle pou moun yo raple yo, ke nou menm nan revolisyon an nou vini nou di nou gon plan pou nou rezoli, pou nou jwenn yon rezolisyon kriz la. E nou di yo plan nan se sou 18 mwa. E nan 18 mwa a, n ap pran 90 jou pou nou rezoud kriz sekiritè peyi a. E rès la pou nou met peyi a sou liy li, pou gen bon jan eleksyon, pou pèmèt peyi a li menm chwazi de lidè lejitim, de moun ki pou dirije l de fason lejitim. 90 jou, nou t ap mete sekirite nan peyi a. E mwen di yo, m ap raple w, Guerrier, m pa t la. M pa t nan ame gang, m pa t nan bay gang zam, m pa t nan touye moun, m pa t nan kidnape moun, pa gon moun ki kab pèmèt yo di sa, piske mwen menm mwen te anndan prizon, kote yo te vann mwen. Kote yo te bay blan yo pou mete m deyò paske yo pa t renmen sa m t ap di yo. Donk pa gon moun ki kab akize m ke m te konn nan afè gang avèk okenn moun. Mwen vin la, e se bagay pa m, se domèn mwen, kesyon sekirite. Mwen di nan 90 jou m ap mete sekirite nan peyi a. M ap met stabilite. E m te di tout moun, sekirite ak stabilite pa gen pri. Nou p ap kab jwenn Ayiti, nou p ap kab jwenn richès, nou p ap kab jwenn bay pèp nou dignite ke n ap pale a la, si nou pa kab bay sekirite, si nou pa kab met stabilite, si yo pa kab kreye richès, si moun pa kab vin envesti ann Ayiti, si touris pa ka rantre ann Ayiti, si agrikilti nou pa kab ap fleri. Mwen di yo nou gen plan nan 90 jou. Fè n konfyans. Pèp la dakò. Tout Ayisyen nan dyaspora oubyen ann Ayiti dakò. Sof Etazini Damerik, alye l yo ak tchoul yo ann Ayiti ki pa dakò. Guy, yo di non, Guy, Guy, yon demi segonn. Kòm ou konstate ke Wi, wi. CPT a echwe, ou sot di l, pèp la mobilize, li dakò. E lopinyon dakò, mwen konstate l tou. Dyaspora dakò, mwen wè l, m ap viv li. Kounye a, kouman ou menm ak ekip ou, e plis pèp la ou di ki dakò a, kouman ou pral ede popilasyon an soti nan sa l ye la jodi a? 1, 2, 3. N ap koute w. Fò m fè miz an kontèks la. M ap vin di pèp mwen. M pa vin plenyen ak pèp mwen. Mwen, m toujou di moun, lè pèp ban m yon responsablite, m pa vin plenyen. Mwen di yo, men ki pwoblèm nan, men kisa n ap viv jodi a, men ki solisyon an. Men pou yo konprann solisyon ke m pral di yo pi devan an, fòk mwen mete fè miz an kontèks la, fò m di yo men ki kote n soti. Men sa k fè n la a. Fòk pèp la konprann sa k fè n la a. Fòk nou di l sa k fè n la a. E sa k fè n la a, se enjerans anbasad amerikèn e alye yo nan kesyon ki gen pou wè avèk politik ann Ayiti. Sa k fè n la a, se petitès, se tankou ti pil ti tchoul ki gen nan klas politik peyi n nan e avèk elit ekonomik nou an ki an grann pati son ekip vandu k ap travay pou yon peyi, pou yon anpi, pou yon ekip moun, pou yon ekip alye ki pa vle wè Ayisyen. M pa vin fè ankenn bagay konspirasyon la a. Mwen vin di reyalite, m vin di men ki sa l ye. E tout moun wè l. Ou pa gen moun ki kab di m ke nan 8 mwa pouvwa CPT a, tout moun pa konstate echèk ke m te di k t ap vini an. Pa gen moun ki kab di m ke nan 8 mwa CPT a, ke tout pa vòlè ladan l. Pa gen moun ki pa vòlè la, tande. Pa okipe moun k ap di w se 3 nèg sèlman ki vòlè. Tout se vòlè. Si yo pa t vòlè, oubyen yo tout t ap demisyone, oubyen yo t ap egzije nèg sa yo demisyone. Men youn pa kab fè l. Yo pa kab egzije nèg sa yo demisyone. Paske si yo egzije yo demisyone, nèg yo ap pale, e tout moun ap konn ke tout se vòlè. Yo menm yo pa kab demisyone paske mèt yo pa ba yo lòd pou yo demisyone. Enben, Guy, se sa, Kote yo ye a la, se pa pèp ki mete yo. Guy Philippe, se kesyon sa m poze a. Le constat étant fait, kounye a, on fait quoi? Egzakteman, m ap vini. Men fòk pèp la konprann nan kisa n pran la. Mwen te di yo, jan m te di w la, ke nan 90 jou m ap ba yo sekirite. Blan vini, l di non, Guy Philippe pa ka bay sekirite. Se Kenya k pou vin la. Kan Kenya vini, tout bagay fini. E yo kòmanse fè elòj mesye Kenya yo. Men yo pa janm di n si nèg sa yo, tout kote yo pase an Afrik, yo mete yo deyò tou pou vòlè, pou asosyasyon avèk gang, avèk bandi. Yo di w wi, y ap fè lapolis la anfòm la, yo pral ba l tank. Yo bay plizyè machin blende nan lapolis la. Men nou tout wè, pandan ke y ap bay lapolis la machin blende, yo bay bandi zam ki pou kraze machin blende. Sa vle di chak fwa yon polisye rantre nan yon machin blende, se tankou se nan yon sèkèy li rantre. 600 milyon dola ameriken depanse pou yon fòs, kote 600 milyon dola sa a t ap ede nou pwofesyonalize, ranfòse fòs de frap Lapolis Nasyonal, Lame Dayiti, BSAP, pou n te bay sekirite a nou menm kòm Ayisyen. Men tout moun, lojik laprès, fò nou rekonèt li. M eskize mwen, m pa gen okenn pwoblèm ak jounalis. Men laprès tradisyonèl an Ayiti jwe yon wòl nan kraze peyi a. Paske se yo k toujou la pou yo fè pwopagann sa blan, sa patwon yo di yo di. Paske le pli souvan, Laprès viv de reklam elit ekonomik lan ap ba yo a, anbasad ap ba yo a, pouvwa politik ap ba yo a. Non, laprès, laprès, non, laprès viv de sa partou atravè lemond, piske li pa ka, fò l fonksyone. Se piblisite, se piblisite pou l jwenn, pou l fonksyone. Se plis ke nòmal. Jiska prezan, laprès, si se konsa, si se konsa yo ka jwenn resous yo, l kòrèk. Nan sans sa, yo vann peyi a. Lè yo kòmanse fè reklam, pale de CPT, de 9 manm, de entèl, de bagay, de rans, epi mennen peyi a nan yon twou. Yo fè w konnen ke Guy Philippe ki mande fòk gen yon dyalòg, fòk gen yon amnisti pou depoze zam, se asosye l asosye ak gang. Malgre ke tout moun konnen m pa nan gang, tout moun konnen m pa t la, tout moun konnen e pa mwen ki bay zam, tout moun konnen m pa fè kidnaping, tout moun konnen m pa konn youn nan nèg yo. Men m fè yon konsta. E kòm yon moun ki di l vle fè politik, m di pèp mwen, men sa m wè, men ki sa k kab retire nan sa n ye la. Èske w konn konbyen polisye k pa t ap mouri si yo te tande m? Èske w konnen konbyen jèn ayisyen, jèn ayisyèn? M konnen diskou w la klè, e men nou Non, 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 non. Non, tande, tande, m vle, fò m met miz an kontèks, paske m pral ba w solisyon. E fòk pèp la konprann sa m ap di. Non, men pa bliye non, m ap resantre pou w solisyon an, kouman pou n soti la. M ap vini, m ap vini sou solisyon, men fòk mwen di pèp la men pwoblèm nan. M pa gen pwoblèm, m pral mete l pou w byen pou w ka vini egzakteman kote e petèt moun yo anvi ke w vini an. E se kouman pou n soti la, soti la vle di kisa? Debarase tèt peyi a de gwoup moun sa yo ke w rele, e kisa m di w, debarase gwoup moun sa yo, se de lame, ann ale, ou mèt kontinye. Souffrez mon ami, fon ti tann. Non, m pa gen pwoblèm, je suis patient, m pasyan. Wè la Guy, Guy nou gen 5 è, kèlkeswa nonb tan an, paske la fò n tou soti aswè a. Ann ale, n ap koute w. Mwen pral di nou, m ap rive, men fò m di pèp la verite a. Fòk li konprann kisa kisa n ap batay, poukisa n rive kote n rive jodi a la. Mwen te bay yon solisyon, e solisyon te klè. Mwen te di yo anpil moun nan lavi yo, anpil chèf leta, anpil òm deta. Paske e pa tout nèg k ap fè politik ki gen yon ti pouvwa k se òm deta. Lè m di òm deta, se de moun ki renmen peyi yo, ki gen yon vizyon, ki wè yon bagay. Te oblije fè sakrifis lè peyi yo t ap travèse de sitiyasyon difisil tankou jan n ap travèse l jodi a la. Mwen te di yo, se pa mwen ki vin avèk bagay sa yo. Henri IV an Frans te kòmanse l. Nou gen anpil lòt moun, Mandela fè l, nou gen Santos, Kolonbi, apèn sot fè l avèk FARC. Nou rive ke sosyete a kwaze bra l e kite peyi n rive la. Paske tout moun konplis nan sa k rive a la. Tout moun koupab. Ke okenn moun pa vin pran pòz yo la, wi, moi, je n'ai rien à voir avec les gangs. Non, nou gen pou nou wè. Lè sa k te rive Vilaj de Dye a rive a, sa n te fè? Plenyen, joure, anyen, pa gen okenn moun ki di anyen, epi nou pèdi Kafou. Aprè n pèdi Kafou, nou pèdi, n pèdi, n pèdi. E jodi a, de lè m te di yo nan 90 jou n t ap bay sekirite, yo te di non ke blan gon solisyon. Jodi a Pòtoprens pèdi pi rèd. E jodi a sèl sa k rete pou pèp la nan kapital la e zòn anviwonant yo, se Dèlma 32 a Petyonvil. 3 milyon moun ap viv nan zòn sa a kounye a la. M pa bezwen wè ki blokis ki genyen, ki jan moun ap viv nan ti rès ke yo kite pou yo a. Paske yo pa t vle tande. Paske menm lè yo te konnen sa m t ap di a se te verite, yo twò pè blan an pou yo te kanpe pou yo di non blan, solisyon w bay la pa bon. Blan enpoze n li. Blan mete peyi a nan kawo ke li a la a. Nou se sèl peyi nan zòn nan la aktyèlman ke lame pa ka achte zam pou l konbat delenkan. Lame pa kab achte zam ni gen zam pou l ede lapolis e ede peyi l jwenn stabilite. Yo te mete menm bagay restriksyon sa yo sou Rwanda, yo leve l. Te genyen sou Bangladèch, yo leve l. Men an Ayiti, nou pa janm gen òm deta, nou pa janm gen moun ki mèt peyi a, nou pa janm gen moun ki pa restavèk, ki pou rive kot blan an, pou rive nan anbasad al di blan ameriken, oke, nou pa gen pwoblèm, leve restriksyon sa yo, leve anbago sa yo, paske nou bezwen ame polis nou, nou bezwen ame lame pa nou, nou bezwen bay pèp nou sekirite e estabilite. Ki se sèl bagay ki kab bann devlòpman reyèl ke n ap chèche a la. E ki fè ke jodi a la, lame pa fouti gen mwayen ni materyèl ke l bezwen pou l ede lapolis fè travay li. Avèk 600 milyon dola ameriken nèg yo t ap jete chak jou a la, nou t ap rive lwen. Men kòm yo pran n pou de ti visye, de grangou, y ap wè, y ap di w wi, yo pral double ti kat polis, ti kat militè, m pa konn si militè gen ti kat. Si yo t ap touche 15 mil goud, yo pral ba yo 30 mil goud. Epi an grann ponp, se yon gwo zafè. Pandansetan, okenn moun pa kab viv nan peyi a la. Timoun nou pa ka al lekòl. Nou pèdi lise nou. Edikasyon n kanpe. Tout bagay kanpe. Travay kanpe. Menm bagay Hope, lwa Hope, bagay Hope sa, yo retire l kounye a la. Sa pral pi rèd toujou la. Tout bagay p ap fonksyone nan yon peyi. E tout est pour le mieux dans le meilleur des mondes, paske se konsa blan an vle l, se konsa tchoul li yo vle l an Ayiti. Jodi a m vin di pèp mwen, pa okipe moun sa yo k ap gide nou kote y ap gide n nan, k ap mennen nou kote n ap mennen yo. Gade pou nou wè kisa y ap fè dans le monde. Gade pou nou wè elit tankou elit kowonpi e pouri Ayiti yo, gade pou nou wè kijan yo fonksyone. 3 semèn de sela, pa egzanp, tout moun te di w nèg ki sot pran Siri yo se teworis. CNN di nou l, CBS di nou l, BBC di nou l, France 24 di nou l, TV 5 Monde di nou l, teworis. Jodi a nèg yo met grenn yo, yo retire Bashar al-Assad, peyi yo aklame yo, pèp yo kontan, yo, blan an wè l pa kab fè anyen, kounye a sa yo di w, a misye chanje. Ou konn poukisa l chanje? Paske l pa gen riban nan tèt li ankò, li pa gen bab. Yo pa di w anyen non. Yo te di w li teworis li ye pandan 10 an, kounye a yo di w oh li pa teworis ankò. Li pa gen bab, li pa gen riban nan tèt li. Epi nou tout bat bravo, vwala, vwala, vwala. Donk an Ayiti, pèp ayisyen, mwen vin di nou, ann pa rantre nan lojik sa. Ann pa tande moun sa yo. Erezman kounye a la gen rezo sosyo yo. Gen medya an liy yo tou ki kab ede nou fè sa n gen pou n fè. Jodi a la nou devan yon pouvwa ki ilejitim, ki kenbe yon bagay nan men yo ki ilegalman. Mwen vin di n jodi a, menm jan ak pèp Siri a ki sot fè l la, menm jan ak lòt pèp ki fè l, desten nou nan men nou li. Nou kab chavire nèg sa yo. Pa okipe moun k ap vin di w wi, si w pale fò, si w fè manifestasyon, se bagay, kòman yo rele bagay yo mete yo di a la, bagay sekiritè. Eta dirjans sekiritè. Pa okipe moun. Eta dirjans sekiritè, pa okipe moun sa yo. Y ap kraze peyi a, yo rantre lakay ou, yo vòlè, kounye a yo di w pa di, pa di yo vòlè, pa fè bwi, sinon y ap di w gen pwoblèm. Y ap arete w. Ki jij serye ki kab kanpe pou l di yon Ayisyen, m mete yon manda dèyè w paske w dèyè bòykote pouvwa sa a? Ke w ap konplote pou pouvwa dezòd ilegal k ap kraze peyi sa a? Sou ki baz legal nèg sa yo sou pouvwa a? Nan non kiyès y ap siyen? Nan non kiyès 9 vòlè ap siyen? Èske se nou k te ba yo manda sa a? Donk y ap siyen nan non anbasad amerikèn. Y ap siyen nan non caricom. Y ap siyen nan non elit pouri e santi k ap met Ayiti nan twou depi twò lontan. M pa gen pwoblèm ak moun ki gen lajan non. M pa kont moun ki gen lajan. M konnen gen ki bon, e pa tout ki pa bon.